Kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye mes bébés? Byenveni sou channel sa. Sou channel sa n ap jwenn tout ti bagay, tout ti akseswa ke nou gen bezwen, guys. Mwen vin avèk très pou nou, kòman pou nou penyen baby a. Pafwa n ap gade très yo nan tèt yon moun oubyen sou entènèt la, nou pa janm eseye fè yo nan tèt mesye a. Depi nèg la gen cheve, se mete bèl très nan tèt li, fè lòt fanm anvi manyen cheve a. Trase trèt trase. Hey, genlè e paske m pa gen mennaj m ap pale de très la ki fè m ap di tenten konsa. Ok. Fè bèl très. Pa sèlman nan tèt mennaj ou nou, non. Nou ka gon kliyan ki vin kote nou, li di nou chwazi nenpòt kout peny pou nou ba li, epi nou fè, nou chwazi mete yon bèl bagay nan tèt kliyan pou nou ka toujou rale kliyan sou nou. Bèl très, mes amours. Bèl ti très, bèl lam de très. Vwala. Nèg la pa bezwen bo gason. Nèg la pa bezwen bo gason. Ou menm ou ka leve bote nèg la avèk bèl très. Bèl ti très. Byen trase cheve mesye an. Ou konprann? Byen jere frechè nèg nou, medam. Paske lòt fi ka pran l nan men w, m ap raple m de mennaj m gen nan men m kounye a la. Bon, èske m p ap bay manti nan videyo a? Wi, m gen mennaj. Mennaj m gen nan men m kounye a la, li gen cheve. Men l toujou ap esplike m, l ap di m, cheri, defen entèl, paske ex li an mouri, li toujou ap di m, defen entèl te konn renmen penyen m konsa, lè l penyen m konsa, m santi m byen. Mwen menm, m chèche mete nouvote pa m nan tèt li tou kounye a. Li pa janm oze l pou l ta di m defen entèl te konn penyen l konsa. Hein, ki dwa l? Bagay la fè m fistre.